E mwen renouvle atachman m avè l pou fidelite li e jan l chwazi enstwi mwen nan lavi pa m pèsonèlman, e mwen sèten tou l chwazi enstwi w nan fason ke l ap travay ansanm avè w. Anpil fwa, n ap chèche enstriksyon an diferant fason, men Bondye chwazi enstwi nou nan fason pa li. Li enstwi nou nan lajwa ke l ban nou. Li enstwi nou nan dèy ki frape nou. Li enstwi nou nan moman difisil ki travèse lavi nou. Li enstwi nou tou nan imilyasyon ke moun bò kote n ka pote pou nou. Men tout sa yo se enstriksyon ke Bondye ban nou. E mwen di Bondye mèsi pou sa, e m swete ou menm tou va sezi diferant enstriksyon Bondye ap ba ou selon l ka itilize. Ann ouvè Bib nou ansanm, n ap fè de lekti maten an. N ap fè yon premyè lekti nan Jeremi chapit 18, vèsè premye jisko vèsè 6. Et la parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots : Ne puis-je pas agir envers vous comme ce potier, maison d'Israël, dit l'Éternel. Voici, comme l'argile est dans la main du potier. Ésaïe 40, les versets 27 à 31. Ésaïe 40, 27 à 31. Pourquoi dis-tu, Jacob? Pourquoi dis-tu, Israël? Ma destinée est cachée devant l'Éternel. Mon droit passe inaperçu devant mon Dieu. Ne le sais-tu pas? Ne l'as-tu pas appris? C'est le Dieu d'éternité, l'Éternel, qui a créé les extrémités de la terre. Il ne se fatigue point, il ne se lasse point. On ne peut sonder son intelligence. Il donne de la force à celui qui est fatigué. Et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Les adolescents se fatiguent et se lassent, et les jeunes hommes chancellent. Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Amen. Lè mwen rankontre pastè Jean Marie nan semèn nan, e li envite m maten an pou mwen pataje la parole de Dieu, mwen te gen plizyè ide ki t ap travèse mwen, puiske se lakay mwen, se legliz mwen, e mwen gen plizyè refleksyon ke mwen menm tou m abitye fè sou fason Bondye itilize legliz sa nan kominote a. E kòm Bondye li menm se li ki konn bezwen chak moun, e li chwazi pou nou pale avè w nan sans sa maten an. E sijè mesaj la se abandon ou restriktirasyon. Abandon ou restriktirasyon. Jeneralman yo rele abandon se yon entèvansyon ki pa vini nan moman ke w te swete l la e jan w te bezwen l lan. Ou nan yon difikilte, ou nan sitiyasyon difisil, e nan sitiyasyon difisil la, kalte priyè w fè, jan w konnen w pale, ou t ap panse ke Bondye t ap entèveni pou l chanje sitiyasyon an e pou l pote yon lòt repons. E lè repons lan pa vini, mwen menm ansanm avè w, jeneralman nou di, Bondye abandone nou. Restriktirasyon se kraze pou refèt ankò. Sa vle di ke yon bagay ki te egziste, li egziste yon jan, li ka bon nan je w, li ka agreyab nan je zanmi w, fanmi w ka dakò avè l, pastè w menm ka dakò avè l. Men si Bondye pa dakò, l ap kraze l pou l refè l. Abandon ou restriktirasyon. Le plus souvent, bien-aimés frères et sœurs, nou idantifye Bondye nan lavi nou lè tout sa nou ekri yo, tout sa nou te planifye yo, nou wè yo fèt. Pou anpil nan nou, Bondye pa nan dèy, li pa nan tristès, li pa nan move moman, li pa nan moman difisil, li pa nan kalamite, li pa nan imilyasyon. Pou anpil nan nou, Bondye se tout bagay wololoy. E depi bagay yo pa wololoy, nou gen enpresyon ke Bondye pa ladan. E nous autres serviteurs de Dieu, nou konn tou fè erè a. Lè yon byenneme ap pase yon pas difisil, nou ap chèche idantifye ki peche l fè k fè l ap soufri. Ki tèt chaje l fè, ki kote l t ale l pa t dwe ale, ki move zak ke l poze. Nou souvan anvi fè dediksyon ke Bondye bandone frè sa a, li bandone sè sa a, paske l foure men l kote l pa t dwe foure men l. Si nou wè l konsa, byenneme frè e sè, l pa toujou vre. Paske se pa tout doulè ki siyifye abandon. Gen anpil sitiyasyon ki sanble dega, li ka vle di tou restriktirasyon. Li ka vle di yon reparasyon. Sa ki enterese Bondye nan relasyon ke l ap devlope ak pitit li yo, se pa achte figi yo ranpli a bagay yo renmen pou yo ka toujou di Bondye bon paske l ban m tout sa l gen bezwen. Bondye bon paske depi m priye l, li gentan peye kay la, voye timoun lekòl. Si se konsa Bondye ta ye, ebyen l pa ta kreye diyite e koyerans lakay nou. Sa k enterese Bondye, se genyen de sèvitè e de sèvant ke manje pa fè danse. Se genyen de sèvitè e de sèvant ki pa pran pò ti Jezi nan po krab pou yo atire atansyon pastè e jwenn benediksyon moun ki gen mwayen yo. Sa k enterese Bondye, se gen de sèvitè e de sèvant ki ka kanpe ba l glwa menm lè sa bon, menm lè sa pa bon. Men pou Bondye gen moun konsa, dèfwa l kreye de sitiyasyon ki sanble abandon, men yo pa abandon, yo se restriktirasyon. Gen de jan w ye, ou pa ka jan Bondye vle a. Paske gen anpil jan w ye, se woulib w ap pran sou moun. Se woulib w ap pran sou sitiyasyon, Bondye pa vle l konsa. Kite m atire atansyon rapidman sou reyalite ke Bib la gen ladan l. Menm lè gen anpil nan nou ki renmen kouri mache dèyè evènman, e tout kote k gen evènman n renmen kanpe la, men Bib la gen pwovizyon pou tout sa k ap pase nan vi moun k ap mache ak Bondye yo. Si li sipriz pou anpil moun, men pou moun ki konn Bondye yo, gen pwovizyon pou sa. Se paske tou senpleman nou pa vle idantifye ke Bondye ap travay menm nan doulè ke n genyen yo. Se paske n pa vle idantifye ke Bondye alèv menm lè souri an difisil pou l vini. E youn nan prèv ke nou genyen ke lè Bondye ap restriktire nou, se sitou lè nan solitid nou nou gade otou de nou, nou pa wè pèsonn moun. Paske le pli souvan, lafoul bò kote w pa vle di Bondye avè w. Paske le pli souvan, aplodisman nan lavi w, li pa yon siy fòseman ke Bondye avè w. Menm dans la solitude, dans la privation, ou ka youn ke Bondye ap kraze pou l refè w ankò. La Bible dit, Dans le psaume 4, nan Ezayi, si w ap travèse dlo, ou p ap neye. Flèv yo p ap pote w ale. Si w ap pase nan dife, ou p ap boule. Men, poukisa jodi a, mwen menm avè w le pli souvan, nou idantifye moman difisil yo kòm riz dyab la? E si w ta pran tande moun k ap pale legliz la, depi mwen menm jiska nenpòt ki lòt moun, ou ta gen enpresyon non dyab la soti nan bouch nou pi souvan, paske ti krik ti krak, dyab la. Ti krik ti krak, dyab la. Gen anpil bagay se pa dyab, se restriktirasyon. Gen anpil bagay w ap travèse, se pa dyab k ap aji nan ou, se pa pèsekisyon ènmi an, men se Bondye k fè wout la konsa pou w ka vin jan l vle a. Paske si li di w ap travèse dlo ou p ap neye, poukisa w pa vle dlo a vini? Si l di w ap pase nan dife w p ap boule, men fò dife a egziste. E se lè l egziste ou idantifye ke sa Bondye te di a, se sa l ye. Dans le psaume 91, le psalmiste dit, 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Et de tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Men si 1000 dwe tonbe pou pa atenn, fò 1000 lan tonbe. Si 10 000 dwe tonbe, fò l tonbe. Men poukisa lè l tonbe, nou di Bondye abandone nou? Abandon ou restriktirasyon? Jezikri anvan l ale, li di disip yo nan Jan 16, Vous aurez des tribulations dans le monde. Mais prenez courage, j'ai déjà vaincu le monde. Men pou w wè sa, fò tribilasyon yo vini. Men poukisa lè yo vini, ou rele yo abandon? Abandon ou restriktirasyon? Le prophète Jérémie, universellement reconnu comme un prophète ki konn doulè, ki konn malè, nan Lamantasyon, li di konsa ke quand je pense à ma misère, à ma douleur, à l'absinthe, au poison, et quand mon âme s'en souvient, m santi mwen tris anndan kè mwen. Tankou anpil nan nou ka santi nou tris nan de sitiyasyon difisil. Men li pa ret konsa. Paske gen pwovizyon nan Bib la pou travèse moman sa yo. Jeremi kontinye di, malgre tout bagay sa yo, gon bagay m pa vle bliye, c'est que les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, et ses compassions ne sont pas à leur terme. Gen anpil fwa van an vini, li vin de fason vyolant. Men w kanpe, se prèv ke se pa abandon, se restriktirasyon. Paske si w te konn ki fòs de frap van sa a te genyen, si w te konn avèk ki raj li vini, e si syantifik yo te ka analize ki degre de kapasite lòm genyen pou l absòbe, ou pa ta dwe kanpe, paske w pa ta ka absòbe sa. Si w absòbe l, se prèv ke se pa de l'abandon, c'est une restructuration. Jeremi, nan lekti Jeremi 18 nou fè pou ou, nan doulè, Letènèl di Jeremi, desann nan mezon potye a, m pral pale avè w. Kite m di w, byeneme frè e sè, Bondye rele nou tout, men l pa rele nou tout pou menm bagay. Se sa k fè ke nan mache ak Bondye, ou ka itilize sa moun gen kòm eksperyans pou kontinye wout pa w. Ou pa ka gen foli pou sanble ak lòt moun. Paske sa Bondye vle fè de ou a, li pa fòseman sanble a sa l fè pou yon lòt. E sa l ap fè pou ou a, sa l vle fè de ou a, li pa fòseman depann de lojik ke yon lòt byeneme te itilize li menm nan relasyon l ak Bondye. E sa k fè ke gen anpil fwa nan vi w, malgre w byen avèk yon frè, ou kole ak pastè w, ou zanmi dyak ou, sa k ap pase nan vi l, se pa fòseman sa k dwe pase nan vi w. Paske Bondye gen yon bagay li vle fè avè w ki ka diferan de sa l ap fè ak lòt moun. E sa k fè nou dwe sispann maten an ap bat kò nou pou n sanble ak pastè Jean Marie. Pastè Jean Marie gen afè pa l, mwen gen afè pa mwen. Sispann ap bat kò nou pou n sanble ak yon lòt sè, paske se sa k ka atire rega. Lè sa a nou ka dezoryante, paske defwa, Bondye ka sere pou nou yon ministè ki kalifye de siperyè lontan ke anpil bagay ke n ap konvwate. Paske sa Bondye vle fè ansanm avè w la, se li k konnen ki preparasyon pou l ba ou, pou l kab fè ou fè sa l vle a. E youn nan rezon ke Bondye manyen mwen, li manyen w, e l ap kontinye manyen. Menm si n rele, n rele abandon, se pa sa n te aprann, se pa konsa n te konprann li. Pou l restriktire w, fò l kase w pou l refè w. Fò l kraze w pou l rekonstwi w. Fò l brize w pou l refòme w. Jeremi desann nan mezon potye a, l ap gade wè de vaz, gen moun ki gen anpil otè ki fè kòmantè sou sa, vaz yo byen bèl, men poutan, nan je potye a, vaz yo pa reyisi. Potye a oblije kraze vaz yo pou l refè yo ankò. Gen anpil moun jodi a, sosyete bat bravo pou yo, men yo pa reyisi nan zye Bondye. Legliz ap kouri dèyè yo, men Bondye poko dakò avèk yo. Lonè pa vle di reyisit nan zye Bondye. Lajan, larichès pa vle di reyisit devan Bondye. Se pa de labandon, le passage d'un niveau supérieur social à un niveau inférieur social, ce n'est pas forcément de l'abandon. Ça peut être de la restructuration. Paske pandan w ap kouri ale, tout moun ap bat bravo, Bondye poko dakò konsa. Piske Bondye pa dakò konsa, li dwe kase w pou l refè w ankò. Jeremi desann nan potye, kay potye a, li pa konprann poukisa vaz la klere, moun renmen l, li fè onè, li anbeli, li atire rega moun, epoutan potye a kraze l pou l refè l ankò. Gen moun jodi a, Bondye ap manyen, li manyen yo fason moun pa ta panse. Moun ap gade, ap di, se pa frè entèl, kòman l fini konsa, kòman l defrechi konsa, kòman l anile konsa. Mon frère, ma sœur, si w ka ede l, ede l, si w ka soutni l, soutni l, pa pale l mal, se pa fòseman de l'abandon, ça peut être de la restructuration. La restructuration, li egzije operasyon an pwofondè. Li ka gen zo kase, li ka gen zo brize, men yon sèl bagay, moun k ap kase a l ka ranje, e l ka byen ranje. M ap li yon kòmantè, m ap li yon kòmantè si pasaj sa a. Li di konsa ke potye a, li ta renmen fè yon bagay pou l jwenn etikèt li sou li, pou l gad figi l nan po a. Otreman di, pou le po ke l konstwi a, pou l gen imaj li. E se sa k fè ke potye a, pa sansibilite pou son imaj, li pa ka konstwi nenpòt bagay. Li p ap konstwi bagay lòm renmen, l ap konstwi sa l renmen li menm. Li p ap konstwi bagay lòm ap bat bravo pou li, si li menm li pa santi ke sa l fè a sanble avè l. E sa k fè ke potye a pran ajil la, li petri l, li moulen l. E kòmantè la di, plis ajil la moulen, e plis potye a ka fè sa l vle ansanm avè l. Si w santi w ap moulen, si w santi w ap prese, si w santi w ap yon ti jan pa egziste, w ap vin piti, plis ou vin piti, plis yo pa wè, se plis Bondye ka itilize w jan l pi pito. Kòmantè a kontinye pou l di, lè potye a fin travay, li fè po a, po a kanpe, li bezwen poli l, paske aprè polisaj la, fò l ka gade vizaj li pou l met siyati. Men anvan l poli, li itilize yon sable. Sable a gen grenn ladan l. Se yon fèy ki gen granile ladan l. E potye a, ki sa l fè? Li itilize sable a dan son antye. Fò tout grenn nan pa egziste ankò pou l pase sou po a. E lè l ap pase grenn nan sou po a, si w ap gade, plis li pran sable a l pase sou po a, gon bann mak ki rete sou po a. Se kòm yon blesi ke w te ka resevwa. Plis blesi la, plis sable a itilize fè anpil mak sou po a, plis po a ka resevwa polisaj la. Plis ou travèse de moman terib, plis ou rapetise, se plis sa Bondye vle fè de ou a, li ka vin rive nan lavi ou. Kòmantè la di ke si po a te gen bouch pou l pale, li ta rele, paske sable a fè mal, grenn yo k ap pase sou li fè mal, li wonje l, li devore l, men li nesesè pou po a ka sanble ak potye a. Li nesesè tou pou mwen m avè w pou n sanble a Bondye. Gen kèk enpas ki travèse nou. Oh, ces impasses ne sont pas de l'abandon. Paske gen anpil fwa ou leve, jounen an pase, ou pa t espere l t ap pase. C'est une preuve que ce n'était pas de l'abandon. C'est de la restructuration. E plis sable a fin pase, lè l fin pase, li ba w yon premye kouch. Sa ka rive, potye a pa satisfè, l oblije repran sable ankò. Li pase sou po a, Li pase sou po a. Paske tan objektif li poko atenn, li p ap kite po a an repo jiskaske po a ka resevwa polisaj li. Maten an, byeneme, mes frères et sœurs, gen anpil fwa nan vi nou, gen moun ki pa ka konprann poukisa tout sa ap pase. Se potye a k ap restriktire nou. Se travay l ap travay nou, paske objektif li, se pa sispann bonè pou moun kontan, men se pou l genyen w jan l vle genyen w la. Gen anpil moun petèt ki pa dispoze pran travay sa a. E tout lè fwa ke ou pa dispoze pase pa etap sa a, ou rate okazyon pou konn kijan Bondye ka restriktire moun. Paske yon fwa po a fin byen poli, anvan menm ke potye a met siyati l anba l, li kanpe l gade, li kenbe po a devan l, li gade vizaj li. E si efektivman po a ka bay reflè vizaj potye a, potye a di wi, se konsa m vle l, e l met siyati l ladan l. Anpil fwa mwen avè w, nou poko voye imaj ke Bondye voye l a. Imaj ke Bondye vle kreye a, nou poko voye l. E sa k fè dèfwa nou pase mi wo mi ba. Li kenbe nou, li travay nou, paske sa l vle n voye kòm imaj la, se pa sa n voye. Lè l kenbe po a, li wè n sanble avèk pastè Paulin, e se pa pastè Paulin l vle nan nou. Li wè n sanble avèk moun ki an vedèt dèyè chè a, e pa sa l vle. Li ka bezwen yon sè k ap priye nan kwen pyès moun pa vle. Pa konsekan, l kraze w, li petri w, l elimine w nan mitan anpil moun, men pou l leve w nan je pa l e nan ministè l. Kisa k pi enpòtan pou ou? Se fè tout sa moun ka bat bravo pou ou? Oubyen, menm avec le mépris de tous les autres, pou santi Bondye nan lavi w? Objektif Bondye, se gen yon fanm, yon gason ki ka mache nan mitan dezè la, loin des regards des grands, mais avec le regard de Dieu. Loin des regards de la société, mais avec le regard de Dieu. Quand Dieu appelle quelqu'un, il le retire dans sa zone de confort. Parce que pour que Dieu puisse vous parler, il doit vous déplacer. Gen de bagay ki sèvi de obstak, e sa k fè maten an, bien-aimés frères et sœurs, a kèlke nivo ke w kapab twouve w, poze tèt ou kesyon, est-ce vraiment de l'abandon ou èske Bondye ap restriktire? La restructuration entraîne la douleur. La restructuration l antrene anpil bagay ke w pa ta swete. Li sitou pote pou ou anpil bagay ke w pa gen nan ajenda w. Men li obligatwa pou w ka vin sa Bondye vle w ye a. Lè ap fè n defo. Nou li pou ou nan Ezayi 40, kote Izrayèl t ap poze kesyon tou, èske destine l pa kache devan zye Bondye? Byeneme frè e sè, gen gwo diferans ant yon moun k ap mennen bak li jan l pito e yon moun Bondye gen men sou li pou l fè wout ansanm avè l. E si w pa kwè gen diferans konsa, ou ka pa ka sezi kòman Bondye aji. E sa k fè ou pa bezwen konpare w a pèsonn moun pou di Bondye abandone w, Bondye pa restriktire tout moun menm jan. Paske l p ap met tout moun nan menm pozisyon. Gen moun se yon ti travay piti l bezwen ba l fè. Trap de, restriktirasyon l lan fini, paske l prè pou ti travay pa l la. Men gen moun tou Bondye sere gwo travay pou yo. Paske l sere gwo travay pou yo, restriktirasyon an pran plis tan. Brizure la pran plis tan. Kraze a pran plis tan. E si w gen lontan w ap kraze, konnen gon bagay siperyè ki sere. David di, Seyè, rejwi m otan dane ke w te imilye mwen. Rejwi m otan dane ke m te wè malè. À douleur grande, récompense grande. À souffrance atroce, Délivrance exceptionnelle. Abandon ou restructuration. Lè w tande vèsè 31 an di, vèsè 30 e 31 nan Ezayi a di ke, Ezayi 40, Jènjan yo ap tonbe, adolesan yo ap fatige, men moun ki konfye an Letènèl, yo toujou reziste, y ap kouri, yo pa janm bouke, yo tankou lèg, yo renouvle fòs yo. Cette histoire, elle est vraie, elle est scientifique. Yo di de tout bèt k ap vole, èg se youn nan bèt ki vole pi wo. E l pran plezi l anpil nan vole. Tout plezi èg la se vole le plus haut possible e tout vi l se sa l ap fè. E se youn nan bèt k ap vole ki dire plis tan paske èg la ka viv jiska 70 an. Sepandan, pa gen pyès èg ki ka kanpe viv 70 an afile. Èg la a 40 an, li kòmanse pèdi enèji l. Li pa ka vole ankò, li pèdi fòs de frap li, paske kouraj li febli. Men l gen posibilite pou l viv jiska 70 an. Mwayennan ke l idantifye ke efektivman nan kote l ye la a, li pa ka vole ankò, fò l pran yon kanpo nan vole a pou l ka restriktire. E se konsa syantis yo di, a 40 an li nesesè pou èg la fè yon poze nan aktivite l, pou l pase 150 jou nan restriktirasyon. 150 jou sa a, li pa ka vole ankò sa l te pi renmen nan vi l la. Nan 150 jou sa a, li pèdi konpayi pi bon zanmi l yo, paske zanmi l yo nan lèzè li rankontre yo, li pa ka vole ankò a 40 an sa a. A 40 an sa a, yo di èg la, li te nan yon nivo siperyè, li tounen plat atè. Li te au sommet de la gloire dans l'air, li atè kote moun ap mache, solèy pase sou li, lapui pase sou li, li pa ka fè sa l pi renmen nan lavi li. E syantifik yo di gen èg ògeye tankou anpil moun jodi a ki pa aksepte 150 jours de restauration et de restructuration sa a, ki di mwen se vole m konn vole, kite m kontinye vole. E syantifik yo konstate èg la k t ap pran pòz fò l kontinye vole, a 40 an l pa dispoze pase pa 150 jours de repos sa e de restructuration an, li vole yon semèn, li kòmanse vole wo, l tonbe ba. Li kòmanse vole wo, l tonbe ba, yon semèn, de semèn, èg la mouri. Paske l obligatwa pou l ka viv 70 an, fò l aksepte les 150 jours de restructuration. Maten an, bien-aimés frères et sœurs, 40 an, li se pou èg la. Men chak moun gon 40 an senbolik. Sa depan de a ki vitès ou t ap kouri e kòman w pèdi oryantasyon ke Bondye bezwen. E piske Bondye bezwen w nan yon nivo, ou mèt ap kouri a tout ali, si l di w fò w kanpe pou restriktire, ou oblije kanpe pou restriktire. Restriktirasyon an, li pa fòseman sa w te anvi fè pou madanm ou kontan avè w. Li pa fòseman sa tout zanmi w t ap tann de ou. Restriktirasyon an, li pa fòseman yon bagay ke w pral sanble a sa w te ye. Ou ka totalman diferan de sa w te ye. Men w ap sa Bondye vle w ye a. E sa Bondye vle w ye a, li siperyè a tout sa w te ye avan. M pa konn konbyen moun maten an ki pa aksepte pwosesis de restriktirasyon an. Paske yo sansib pou zanmi yo te genyen. Yo sansib pou lòt moun ki te konn ap ba yo glwa, men une gloire passagère, éphémère. Yo sansib pou kèk moun ki te konn atache avèk yo, e paske yo pa t ka idantifye ki tip datach moun sa yo te genyen. Li enpòtan pou w pase pa restriktirasyon an. Paske gen bagay nan vi w ou konsidere kòm valè, se vlen yo ye pou Bondye. Gen bagay nan vi w ou ta mete sou tab bay etranje manje, Bondye se bèt li ta renmen bay manje. Le processus de restructuration, c'est une mise en question de ce à quoi nous sommes attachés et qui ne fait pas partie du plan de Dieu. Le processus de restructuration procède par l'élimination de tout gang, de tout détritus, de tout fatra ki konpoze lavi w. Menm si l bèl pou prezidan, li ka fatra pou Bondye. Menm si l agreyab pou sosyete a, li ka se pa sa Bondye mande. Se sa k fè anpil fwa nou konn ap jemi, rele se abandon, epoutan se restriktire Bondye ap restriktire nou. Et les scientifiques ont remarqué que aprè 40 an, tout èg ki aksepte 150 jou de restriktiritasyon an, otomatikman èg sa gen 30 an ki ajoute nan lavi l pou l ka viv 70 an. E mwen te wè sa Hawaii pandan m t ap etidye, sou tout sa m ap di w la sou film. Yon èg ki gen 40 an, kòman l ye? E yon èg aprè restriktirasyon, kòman l ye? M pa gen ekran pou m montre w pou m ta di w, men li pa kamarad menm èg la lè l te fèk fèt. Tèlman l bèl, tèlman agreyab, e lè yo pwojte pou w kòman l ap vole, li vole pi wo ke l te ye aprè pwosesis restriktirasyon. Ce n'est pas de l'abandon, bien-aimés frères et sœurs. C'est de la restructuration. Et c'est de là, la Bible dit, il donne de la force à celui qui est fatigué. Il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Èg la fatige, li tonbe an defayans, fòs li bezwen renouvle. Men pou l renouvle, fò l petri, fò l gen meurtrissure, jiskaske pou Bondye leve l kote l vle a. Ou ka bèl pou tèt pa w, pou fanmi w, pou zanmi w. Si w vle rete viv pou yo, kontinye rele se abandon. Men si w vle viv pou Bondye, menm si w wè yo lèd, yo pa vle w, yo ba w yon ti jan vag, ou mèt rete la. Sa w pral ye aprè restriktirasyon an p ap kamarad sa w te ye anvan restriktirasyon an. Men, malerezman, gen anpil moun ki pa aksepte restriktirasyon an. Ki pa tann 150 jou a, ki se senbolik byen antandi, 10 jou yo sonje zanmi, 5 jou yo sonje ran, yo sonje ran sosyal, 1 mwa yo sonje ti pratik ke yo te genyen. Y ap bat kò yo, fè demach pa yo, devlope pwòp afè pa yo, paske yo bouke, yo pa kapab ankò. Byeneme frè e sè, si se Bondye k ap kondwi w, e si se men Bondye k sou w pou l restriktire w, sèl konsèy m ap ba ou, ret kò w dousman, aksepte restriktirasyon. Si w se pou Bondye, li pa ka abandone w, paske Labib di Bondye pa abandone pitit li yo. Frap la ka di, li ka difisil, men li pa abandon, li se restriktirasyon. Paske, lè w bat kò w pa aksepte pwosesis restriktirasyon an, w ap pran souflèt nan men moun ou pa t janm dwe pran souflèt nan men. W ap pran frap nan men moun ou pa t janm dwe pran frap nan men. Moi, je vous parle d'expérience, bien-aimés frères et sœurs. Si w pa aksepte ke Bondye mennen w nan chemen l dwe mennen w lan, pou l fè de ou sa l vle jan l vle a, Gen moun ki ta sipoze rele w mesye pou l pale avè w, l ap rele w jenòm e l ap lage pipi sou tèt ou. Risk ki genyen lè w pa aksepte restriktirasyon ap bat kò w. Non sèlman w ap rate sa Bondye vle fè w ye a, men moun ki te dwe respekte w ap imilye w. Moun ki te dwe konprann ou, l ap pran w pase nan laye, nan nenpòt ki nivo, kote ka difisil pou pase. Maten an, ou resezi w. Si w pa konprann ke w nan yon peryòd de restriktirasyon, ou fèk kare kriye, ou fèk kare jemi, moun fèk kòmanse li nan zafè w. Men, si je w ouvè, pou sonje menm jan salmis la te di, J'ai été jeune, j'ai vieilli. Je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendier son pain. Ou met kò w dousman menm jan èg la. Ou pa bat kò w, ou rete dousman pou konprann sa Bondye ap fè. Aprè pwosesis restriktirasyon sa a, ou pa menm bezwen ouvè kò w menm. Tout moun ki te anba zèl ou, y ap vini otomatikman poukont yo. E lè sa a w ap mieux vivre, paske yè, tu vivais avec de l'arrogance, avec de l'orgueil, avec un certain moi. Men, lè restriktirasyon an fèt, w ap viv diferaman. Ou di se abandon, ou pa vle kwè se restriktirasyon. Gen de van k pase nan lavi w. Si yo pase nan lavi kèk moun ki pi solid pase w, moun sa yo ta fou yo menm. Men si malgre van sa yo pase nan lavi pa w, ou kanpe w pa fou w ka pale, se prèv se pa abandon, se restriktirasyon. Gen moun ki pi byen ekipe pase w, mantal yo pi solid pase w. Si yo pran 25 pousan nan sa w pran, se nan lari a yo t ap ye. Men ou pran 100 pousan, ou kanpe, w ap preche e moun ap gade yo. Oh, ce n'est pas de l'abandon, c'est de la restructuration. Ce n'est pas de l'abandon, c'est de la restructuration. Nan moman ki sanble abandon yo, youn nan prèv pou genyen ke Bondye avè w, se ke gen anpil bagay w ajanse k pa mache, men sa w bezwen an Bondye fè l rive. Paske gen anpil bagay, si yo te vin jan nou wè yo t ap parèt la, yo t ap pote nou ale. Si yo pa pote nou ale, se yon prèv ke nous ne sommes pas abandonnés. Nous sommes en train d'être restructurés. M pral fini, lè a anpil malerezman. Mwen rankontre, il y a un an et demi, nan il Maui, teritwa Hawaii, pandan ke m te al fè yon bout etid, yon pastè afriken ki rele Abraham ki nan Namibi. E mwen pran egzanp nan vi mwen de kijan Bondye aji. Se pastè afriken, li nan Namibi, li okipe yon espas. Li bay defi nan tout zòn nan. Li di zòn nan se pou Bondye l dwe ye. E pastè sa a pa gen anyen nan men l. Li lwe yon lokal avèk yon garanti dezan pou l achte l pou bay 100 000 dola ameriken. Li konte sou Bondye, li angaje l pou travay sa a, e se konsa li met pèp la an priyè pou l ka achte lokal la aprè dezan. Bien-aimés frères et sœurs, priyè sou priyè, aprè ennan, pastè a poko jwenn kòb la. Dezan rive, tout priyè, kòb la poko rive, alò ke l bay defi nan zòn nan pou ke zòn nan pou Bondye. Lè mèt kay la vini aprè dezan pou di misye delè a fini, èske w ap bay kòb la oubyen sa k ap pase? Il était question ke misye remèt kay la pou l wont devan tout kominote a, devan fidèl pa l, oubyen ke l fè yon reyaksyon pa rapò a mèt kay la. Li di mèt kay la, pa fatige w, kòb la la, l ap vini kanmenm, ou mèt ban m 2 mwa. Li pran 2 mwa, li met tout pèp la jene, priye maten, midi, swa. On mwa pase, nad marinad, pa gen repons. 2 mwa pase, anyen menm. Abandon ou restriktirasyon? 2 mwa rive, mèt kay la vini, pastè a kòmanse yon ti jan pèdi lafas. Anpil fwa, dèfwa, byeneme frè e sè, nou sansib pou pwòp tèt pa nou, kòmsi m ta di w nou gen plis imaj ke Bondye ke n ap sèvi. Nou fwase nan pèsòn nou, men se Bondye k pou ta fwase, se pou li n ap pale. 2 mwa rive, misye di mèt kay la, sèt fwa se dènye delè m ap mande w, ban m yon mwa ankò, m ap ba ou. Priyè sou priyè, dènye dimanch ki fè mwa a rive, nad marinad. Abandon ou restriktirasyon? Jou dimanch lan rive, m pral fini. Jou dimanch maten sa rive, le Bishop Abraham, ki te fè mobilizasyon evanjelizasyon pou mwen nan kad seminè sa, se dènye jou a, pastè a kanpe devan chè la, li di, Bien-aimés frères et sœurs, 2 zan pase, 2 mwa delè pase, yon dènye mwa rive, se jodi a dènye jou a. Mwen toujou kwè ke m ap sèvi yon Bondye fidèl, men aprè sèvis la, fò m rele mèt kay la pou m di l oubyen m voye chèk la pou li, oubyen pou m remèt li kle a. Pa konsekan, sèvis la pral fini. Nou priye, nou jene, nou fè ofrann, nou pa jwenn 100 000 dola. Pastè a, lam nan kè l ap bay benediksyon pou l voye fidèl li ale e pou dlo kè li kòmanse vayi deyò, li bay benediksyon, li di pèp la kwè Bondye, ke Bondye beni nou. Pèp la ale lakay li san ke pèp la pa gen okazyon tande repons la anvan menm benediksyon an. Abandon ou restriktirasyon? Pastè a kite chè li avèk madanm li, l antre nan biwo li. Li kòmanse sanble tout liv li. Li kòmanse sanble tout sa l genyen. E l ap pale a madanm li avèk larmes aux yeux. Li di, Chéri, quelle déception. E li leve telefòn li pou l rele mèt kay la. Pou l di mèt kay la, paske l pa ka rankontre avè l tèlman l wont, l ap leve telefòn nan pou l al di, pa fatige w, mwen met kle a pou w anba pòt la, w ap jwenn nou mèt pran lokal la. Omoman menm men l sou telefòn nan, li pa t gen pèsonn moun nan legliz la ankò, biwo l frape. Po, po, po. Li ouvè l wè de etranje devan l. Li pa konnen yo ditou. Li pa konnen yo ditou. Mesye sa yo parèt, yo di, Pastè, alon bèl plas ou gen bò isit la. Misye di, Wi, se yon bèl plas. E yo di, Se pou kiyès plas sa a? Misye di, Se pou nou, men nou poko achte l, men se pou nou. Epi, mesye yo di, Enben, nou te legliz la maten an. Sepandan, pastè a fè vizitè kanpe, mesye yo pa t kanpe. Li mande mesye yo menm te mande moun kanpe pou salye. A ki lè nou vini? Nèg yo di yo te la depi sèvis ap kòmanse, yo te anndan legliz la. Misye di, Oke, men m pa t wè nou. Yo di pastè a konsa, nou nan zòn nan, nou se de zòm dafè, nou gen anpil kòb ke nou vin envesti nan rejyon an, n ap chèche kote pou n envesti kòb sa a. Konbyen kòb yo mande menm pou lokal sa a? Yo di se 100 000 dola wi yo mande pou li. Youn nan mesye yo di, pa gen pwoblèm non pastè. Yo fè yon chèk 100 000 dola, menm kote a yo bay pastè a, pastè peye. Ce qui est intéressant, bien-aimés frères et sœurs, mesye sa yo ale, jiskaprezan m ap pale avè w la, pastè a pa janm wè yo. Li pa konn kote yo soti. Li pa konnen kot biznis nèg yo t ap fè nan zòn nan. Abandon ou restriktirasyon? Anpil fwa, byeneme frè e sè, nou konte sou sa n ka fè, sou mobilize n ka mobilize moun pou fè kòb antre, sou sa n ka reyalize. E anpil fwa, Bondye fè nou kase nen nou devan tout piblik, devan moun nou ta sansib pou pèsonalite nou. Se yon fason pou restriktirasyon an ka pi solid. Lè Bondye ap restriktire w, ou te sovaj, ou vin saj. Ou te sifizan, ou vin enb. Pastè a montre Bondye montre pastè sa a, se pa pou konte sou sa w ka fè, se sou konte e pou konte sou sa mwen menm mwen ka fè. Bondye anseye pastè a la dépendance de Dieu. Fò w depann antyèman de Dieu. L'heure vient, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Sou tout pouvwa, sou tout wa, sou tout lanati ak tout sa ki ladan, sou tout bèl sajès ak konesans lèzòm. Ou te la avan lemonn te fèt. Sou tout wayòm, sou tout twòn, sou tout mèvèy ke lemonn ka konnen, sou tout gwo richès ak tout trezò latè. Pa gen jan pou mezire grandè. Krisifye, kouche nan tonbo, e li mouri. Tout moun te bado, pran fatra, yo pase w anba pye, ou pran wout la. Panse ak mwen sou yo tou. Dispoze kè w, chèche Bondye. Amen. Sou tout pouvwa, sou tout wa, sou tout lanati ak tout sa ki ladan, sou tout bèl sajès ak konesans lèzòm. Ou te la avan lemonn te fèt. Sou tout wayòm, sou tout twòn, sou tout mèvèy ke lemonn ka konnen, sou tout gwo richès ak tout trezò latè. Pa gen jan pou mezire grandè. Krisifye, kouche nan.